Kanpe, ban m, loje ban m kounye a. E kaka misye, mesye, sa misye ap fè m la. Vye kaka. Yo, ban m. Ou pa bay li. Shit. Ou pa bay li. Vye kaka misye, yo, w ap fè. Shit, misye ap mete la. Pa gen pwoblèm. Yo. Pa gen pwoblèm, men pa pwouve. Shit, man, yo. W ap rive sou mwen. Pou mouda, pou mouda, w ap moute sou sa. M ap fout ou bal. Mwen dènye fwa m kwa sa kon m pa fout ou bal. Shit, gen kaka ti piti sa, mesye. Misye ap mete bagay nan bagay mwen. Shit, misye gon bèl bagay konsa, man. Depi lòt jou m pa fè way. M pa fè tchwè non. Apa nèg se vòlè yo te ye menn, gad misye rale zam sou mwen, misye pran telefòn mwen menn. Ya, pa gen pwoblèm, m konn kisa m pral fè pou nèg yo. Nan m pral mache an fòm. Wè misye, poutèt, wè, poutèt bagay la, poutèt telefòn sa misye pran menn. Bon, m pap di anyen. M ap fè tèt misye kanmenm. M ap fè tèt misye, m pa gen pwoblèm avèk misye. Anyen konsa bagay la ye la. Apa se yon vòlè bab te ye menn. Apa se yon gwo vòlè nèg yo te ye. E zam nan misye gen nan men nan. Si misye pat gen zam nan men, misye pat ka pran telefòn nan non bullshit. Misye pa ta kapab monchè. Jamè misye pa ta ka fè m bagay konsa menn. Jamè m pa gen pwoblèm. M konn kisa m pral fè. M pa ka gen pwoblèm zam monchè. M pa ka gen pwoblèm zam. M konn kisa m pral fè pou misye. M pa gen pwoblèm. Mesye, malgre m gen zam nan men m menn so, piti a kanpe dan di menn. Si m pa gen zam sou mwen menn, piti a te ka ban m mete m cho wi menn, shit mesye. Èske sa m ap pale bab la menn, di lè w pran lari menn so, nèg a, ou fucking, bab fucking gon bòs, gon bòs menn, menm si bòs la pa konnen menn so, ou sipoze gen zam. Wè jodi a la si m pa t gen zam menn so, m te ka soti blese menn. Paske piti a gentan leve, pi leve men sou mwen nèg si te pa bèl ti manman. Se pa bèl ti manman piti a mete nan bagay mwen. Shit wè la, m pap ka nan blòk la m pap tounen non. M ap file, m ap file anlè. Paske la m gentan gen bagay m vire. Shit, kè m kontan. Sa m ap di w la, respè. Ah, fò m ta rantre gade manyòk la pou m wè kòman l ye, pase pou m wè kòman manyòk la ye. Oh, mwen pral koumanse veye manyòk la wi, paske manyòk la fò m fè manyòk la donnen menm, m ap jwenn manje ladan l. Paske m p ap kite l konsa pou m pa veye l non. Gade, men tout manyòk la pran tè nèt. Fò m gade manyòk la menm pou m veye l. Jodi a wè la, fòk m jwenn nonm yo bay pou dokiman an. Paske lòt jou la, misye fon frekan. On bòs m tèlman renmen, hein. Avè l m ap defann kò m, m ap defann manje m. Depi m ap pale avè l rèd. Wè jodi a la fòk m jwenn li kote l ye a jodi a la fòk m leve l kanmenm. Ban m wè. Misye te kite jaden wi. Fò m desann anba, m pa ka pa jwenn misye anba menm. Fò m jwenn misye anba. Kèt mesye, misye gen plizyè jaden mesye isit la la. Kèt, m pa vle, m pa vle, m Djo Piman! Djo Piman! Granmoun sa toujou nan sou moun, e sa fè Djo Piman! Men mwen wi, ki moun ki bezwen m nan? Sa pran lè w ap bat kò w. Pa lè gen sa pran lè w la. Non, fò w konn kijan pou pale ak mwen. Granmoun sa pa janm pa nan sou moun, lè fè lè granmoun nan. Fò w konn kijan pou pale avè m, pa timoun kanmarad w. A gen la, a gen la lepè. Mwen la m ap gade. Ban m son, ban m son bagay lepè. M wè w gon soumoun. Lòt jou mwen pale ake bòs mwen, yon fason m pa t renmen, malgre m ap pale avè w, m pran koulin nan men w, m di w non, ou pa sipoze ap pale ak bòs mwen konsa. Malgre sa bòs mwen ap vire epi ale. Fwa la di m w ap leve men, sa vle di, sa vle di ou gon pwoblèm ak bòs la, di m non. Non, mwen menm m anndan jaden m, ou rele m, mwen m pa konn sa pou w fè m. Non, mwen vin fè esplikasyon paske m tande ou di m Patricio, ou pote Patricio plent mwen. Patricio menm vin pale ansanm avè m. Jiskaske Patricio koz chèf. Chèf vin kanpe m sou wout mwen paske ou konnen bagay sa bagay sa mwen pa janm ansanm avè l, paske tout moun konnen kisa m ye nan zòn nan. Paske mwen menm, mwen toujou mache ak bon an. Bòs la pa konnen si m gen bon, men m toujou mache ak bon an mwen menm. Toujou mache ak bon an. Enben non, mwen menm, mwen bèf manje jaden m. Mwen m konnen di se nou k fè bèf manje jaden an. Mwen, m poze Patricio kesyon. Patricio pa papa m. Patricio se yon zanmi li te ye pou mwen, mwen ak Patricio nou chanje. La fin ban m son bagay byen bòs la. Ban m son bagay byen bòs la. Tande bòs la. Non, non, bòs la, ban m son bagay byen. Ou di te ye? Bòs la, ban m son bagay byen. W ap tande m? Èske w ap tande m bòs la? Wi, m ap tande w. Wè pou patwon m sa w wè a la? M prè pou m tchwe nenpòt ki sa moun nan li ka ye, mèt se manman m m ap tchwe l. Pou bòs sa w wè a la. Genlè se mwen w ap tchwe a? Li pa ta non granmoun nan. Pou tchwe m? Li pa ta non granmoun nan. Pou tchwe m wi. Li pa ta granmoun nan, li pa ta. Ban m son bagay byen. Wè bòs mwen sa w wè la? M pa dakò okenn moun pale avè l dwòl. E depi moun pale avè l dwòl, tout cheve nan tèt mwen brase m. E se pou sèl rezon fè m pa tire w jodi a la, lepè. E ou kisa w panse, kouman w panse w ap tire m la? Ki kouman m panse m ap tire w la? Di m kòman w panse w ap tire m la. M pa vle pou bòs la konnen nan kisa m ye, nan ki zak m ye deyò a. Ou pa vle pou l panse, anben, ou deja fè fèzè sou mwen deja, e sa k koz sa? Kisa w di granmoun nan? Kisa w di? Kisa granmoun nan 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 di? Oh, sa k pase la? Sa k pase la, Eli? Sa k pase la? Sa w gen granmoun? Sa w gen Lima? Sa k pase w? Sa k pase w? Sa k pase w la konsa? Non, bòs la, granmoun nan, m ap pale ak granmoun nan, m di granmoun nan li pa sipoze pale avè w, di l ap vann mwen frekan. Vann granmoun nan ap vann mwen frekan, sa vle di. Granmoun Djo Piman, sa k pase w, sa k pase w avè li? So, granmoun, talè, talè granmoun, talè, ban m regle sa. Sa k pase w ak granmoun nan menm? Bòs la, n ap pale. M ap regle sa granmoun. E, m ap regle sa. Pale m sa, pase sa menm. Granmoun nan t ap pwomèt nou l ap kontakte polis. Ki granmoun nan? M konnen fò m jwenn avè l, m ap ba l yon gonbo cho kanmenm. Pou sa l fè m nan, li kraze sentan m. Li tchwe m. Li tchwe m. Madanm, li rele m, li bat mwen. Men m ap fè l wè ki moun ki Djo Piman. M ap fè l respekte granmoun, pou li konn se granmoun mwen. Monchè. Kòmandan, sa vle di ou konnen jan bagay yo ye a, m toujou bagay a di ou pa t ka pale avè w devan misye. Misye pa yon bon moun, misye pa yon bon moun. M kontan sa w fè misye a, papa. Misye pa yon bon moun, misye non, M kontan sa w fè misye anpil. Ou pa wè granmoun nan kanpe lòt jou, e lè nou te jwenn li nan lòt jaden li te gen lòt bò a. Li ase frekan, y pote de frè m nan plent mwen, lè l fini, li ase radi. Ou pa wè li te kanpe devan m, y ap pwomèt mwen, ap pwomèt mwen di y ap al nan polis pou nou. Monchè, m pa t vle pou l te wè m te apodjo, men monchè, ou ba misye yon bon bagay, m kontan, m felisite w papa. E nèg konsa m bezwen dèyè do m menm. Se moun tankou w, ou wè menm si yon pakèt moun ap pale m de ou, ap di m konsa, ti braj yo bay pou Patrick ou ap di m ou pa bon nèg, bagay sa yo. E pa mele m. Tout ou ka defende m konsa, ou ka pran pou mwen konsa, m pa gen pwoblèm. Polis kanpe m yo pa ka fè anyen avè m. Y ap di mwen anlè, men anlè m ba. Se mwen menm yo pa konn. Si se pou lajan, bon yo konnen. Si se pou kòb yo konnen nou ka, n ap bay sèvis. Bon, e bay yo konnen. Pa gen pwoblèm non. Bonswa Ton Djo Piman. Sa k ap fèt? Mwen byen. E ou kote w prale la? Se pa tonton m ki voye m al gade jaden an la. Tonton m ki voye m al gade jaden an. Al gade jaden an anba? Wi. Monchè, gon nèg ki rele Eli. Monchè, li sot kraze m nan jaden an la. Misye kraze m nèt nan jaden an. Ou wè? Ou wè tout kote li kraze m, ou wè? Wè jan li bat mwen. Nèg yo t ap touye w. Li kraze m nèt nan jaden an. Atchè, nèg yo t ap touye w. Tonton m ki voye m al wè jaden, li di konsa li pa la. Li pa la, kounye a li di konsa pou m al wè jaden an pou m wè si bèt pa rantre ladan. E kote tonton w menm? Tonton m pa la, tonton m pa la, li te di m al gade jaden an, tonton m pa la. Li pa la? Non, tonton m pa la. Monchè, chonje, m di w, misye sot kraze m nan jaden an. Pou si pa kay li jwenn ou, si w pa veye li kraze w, sa se koze pa w wi. M p ap kite misye jwenn mwen, depi m wè misye. Li ban m anpil kou. Ou wè tout dlo m kraze. Atche, misye t ap touye w. Atche, misye t ap touye w. Li pran kou li nan mi voye laba. Epi may tonbe. Menm tèt ou misye te ka koupe wi. Tout plat mwen m kraze. M mèt di mèsi Bondye nèg yo te ka koupe tèt ou tou. Mwen m pa lo, mwen m pa jizò non. Nou konnen n ap vin ak yon boutèy wouj nou met anndan jaden. Epi se konnya la, y a pral konnen sa k rele dlo piman. Pase miche pran tout afè m, li kraze m, monchè, m ap pral vin avè yon bagay. Monchè, miche ap konnen ki moun ki rele dlo piman. Li t ap bon son dlo piman. Y a pral di m malveyan. Men se semèn sa y ap konn si m malveyan. Ton Djo Piman. Lòt bò, bon matant m genyen ki voye anpil ti bagay pou mwen pou m fè chèlbè m kale jèn jan. Bon ti kas m gen nan zò m gon chèn. Nèg yo kenbe m. Nèg yo kidnape m, nèg yo pran tout bagay yo sou mwen nèt. Nèg sa yo, bon, menm tchwe yo te ka tchwe w wi. Nèg sa yo kan yo fini yo di m kouri ankò met sou li. Bon mwen se, nèg sa yo vòlò mache chat wi. Nèg yo pran koulin an m, yo pran telefòn an m, yo dezame m, yo pa kite anyen pou mwen. Yo bat mwen, tout malè rive m. E se semèn sa pou yo konnen si sa k rele djo piman. M ap pral chache yon pyès pou yo, y ap ban m grad lougawou a pi rèd toujou. N ap frape a nèg yo, menm manke n ap manke touye yo. Bon nèg sa yo, jou m kwaze a nèg sa yo, fò m fè polis pran yo, swa m kenbe nèg sa yo, m plen dyòl yo anba kal pou kas la yo te pran wi. Nèg yo pran menm chenn ki te nan kou m wi. Vòlò nèg yo ye. Adje pitanm, ou pa di mèsi Bondye ou pa mouri. Pa pale, m ap kwaze a nèg yo. Pou sa nèg sa yo fè m. Pa pale, jou m kwaze a nèg yo m ap touye yo. M pa wè jaden an ton Djo pase. Se pase tonton m te voye m wè jaden an vid ban m ale. Ah, w al wè jaden an? Wi tonton. Men fò w veye w nan jaden an wi. Wi tonton. E kot mesye a k rele Asole a? Asole ki te fè yo fouye m wi ton Djo. Asole fè yo pran tout bagay sou mwen ton Djo, ban m ale ton Djo. Konsa? Wi ton Djo, m ale. Anben, m ap tann ou. Yo. Oh. Gran frè m. M pa wè w menm non gran frè m. Gran frè m, ou konnen men m te gen street m jere men, pase men ou konn bagay yo, kòman bagay yo ye deja. Yo, e pa pase m pa ba w bri nan baz mwen men, pase ann fon kanpe la pou nou pale pito. E pa pase m pa ba w bri nan baz mwen men pou jan bagay yo ye men so. Yo, ou konnen m te gen pou m te fon street, kounye a la m pa t kay ba w bri nan baz mwen. Pa rapò jan bagay yo ye la menm so. Ou te gentan konnen manch mwen te nan dèyè m bro, m t ap kale ladan m. So, ou konnen menm so, depi w gen manch, e a fè tou de mwayen pou mete bagay yo pozitif. E pa gen anyen, ou pa mete m bòs. Non, men so, pa gen anyen k tonbe menn so, fè street pou granmesi menn, granmesi. Pa gen anyen k tonbe. Non, monchè. A bon pou blòdè pou mawozo menn. Mawozo monchè, m pa t ap janm ka pran nèg bab la pou mawozo monchè, bon gentan pa mawozo deja. Ou pran pou mawozo monchè. Ankò mwen nèg bab la. Bon gen bwas ki fèt. Bras? Wi. Bras wi. Wi. Ki bò? Sa vle di ou pa fè, sa vle di ou pa fè okenn bwas. Non monchè. Yo, koze a pran lari wi papa. Piti a oken bò pran telefòn nan nan men piti a, kot telefòn nan? Koze, ki koze konsa? Sa vle di, mwen menm ki. Ou pa mennen sa jere, ou pa konnen rezon ki fè m pa alèz la. Avan yè, ou sonje m t ap pale w de yon sèten de bab. Misye te di m konsa ki li te nan, m pa konnen. konnen swadizan li t ap kosize w konsa, bon, misye menm di m konsa ke ou te ba l espwa ke ou t ap renmen avè l. Bagay sa yo. Sa rete la. Mwen m panse yon bagay jwèt ki t ap regle. Kounya la, pandan ke. E ki afè bab sa, bab sa, bab sa, chak jou rete yon afè bab, bab. M pa di w m pa konn afè bab sa. Tande, tande, se mwen k ap esplike w. Sa poko anyen. Aprè m te fin di w sa, sa poko anyen. M konnen pandan avanyè, m poze m ap rilaks mwen, ti telefòn mwen nan menm bagay sa te kwaze m. M konnen zanmi an kwaze m la. Misye di m, yo, e pa piti sa ki t ap bay zanmi m nan presyon an? M di wi, se li menm. Paske ou konnen mwen m pa janm pè moun. Nan pandan misye di m sa, misye di. Ebyen, si m byen konprann la, mesye yo mete w nan wou la? Tande non. Nan la pandan ke misye di m, o, yo, leve. Nan m kanpe. M di si misye two pou l fè m leve. Nan misye di konsa ke, o, m pale a misye, misye pa vle leve, leve m di w wi. Jis rete chita. Kounya la pandan ke m ba n apre misye. Kounya ale wè, ale wè, menm pati nèg bandi yo, se yo k ap fè aksyon sa yo. Kounya la misye rale zam sou mwen. Ou pa menm telefòn ou pa sou mwen. Misye pran telefòn mwen. Bon, si m montre m pè misye. An yo pran telefòn nan pòch ou? Ya. Sa vle di yo pa ba ou l? Non, yo pa ban mwen l. Misye pran telefòn mwen. Si m pè misye, si m pè misye, misye menm fizye m. Misye menm fizye m. Antoulèka cheri, m pa ka fè tout sa. Tout sa se ou menm ki koz. Kòman se mwen ki koz? Ya, ou menm ki koz. Rezon an, wi, ou menm ki koz. Rezon an, se paske. Esplike m kòman se mwen ki koz. Yo, e bab la di w m ansanm avè l? Ya, paske imajine w byen, imajine w byen. Mwen menm ki panse se yon bagay ki t ap regle, tankou se pa yon bagay serye ki t ap regle. Men misye voye nèg sou do pye m, misye pran telefòn mwen, tout bagay. Si w pa t nan yon bagay avèk misye, èske misye te ka voye zanmi m menm? Non, mwen m pa konsa. M pa konsa, epi granmaten sa pou konsa ban m pwoblèm. E si m pa nan ki pwoblèm m ba w? Ki pwoblèm m ba w? Si m pa nan yon bagay avèk nèg la pou m di m nan yon bagay avèk nèg la, non, w ap rete yon fucking bab, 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 bab. Ebyen cheri mwen, rema bab, ok? M pa, m di w m pa konn bab la. Si m pa konn bab la, m oblije di w pou m konnen. A vle di ou pou pa konn yon moun epi l ap fè tout bagay sa yo? Ou pa fè m bagay konsa menn, ou fè m fache menn. Fache nan kisa? Non, ou fè m fache la menn, moun nan dekri m, moun nan di m konsa men ki koulè w ye, ou sexy, ou sesi, ou sela, bagay sa ki rad la ou ka misye rale foto. Sa vle di, rad m mete a, se sèl mwen menm ki genyen, pa gen lòt moun ki ka gen rad m mete yo. Misye montre m foto. Non, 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 non. Epi mwen m rale foto pa m ankò. Foto pa w nan kisa? Moun nan ka rale foto nenpòt moun li met sou telefòn li. Wi, moun nan ka rale foto nenpòt moun. Cheri, dja, dja, si w pa vle. Non, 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 ou fè m sezi. Men a sa pa vle. Non, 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 non. Waw. Non, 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 m pa fè sa menm. Granm maten sa pa ka ban m pwoblèm. Dayè frè la pa menm vle w menm. Vle m nan fanmi an. Ki madit frè w ap pale m la? Epi granm maten sa pou kòmanse ap ban m pwoblèm pou nèg ap vin voye nèg vin atake m. Ki madit frè w ap pale m la? Frè m gen vi pa l, m gen vi pa m. Ou pa ka pale m de afè frè m. A vle di vin prezante men ou pral regle lòt bagay ou. Frè m gen vi pa l, m gen vi pa m. Frè la pral di e mwen m li rekonèt se se la ba non. Cheri ban m di w, ban m di w. Ou konn sa k pase? M pa annafè avèk bab m tande n ap pale m nan ok. M pa annafè avèk. Misye konnen w, jan misye ap pale misye konnen w. Li rekonèt mwen, moun nan pa ka wè m ap pase li tire yon foto oubyen kèlkonk, li gen dwa fè yon jès, si l fè yon jès oubyen tire yon foto, sa vle di sa pa pwoblèm. Nèg la tèlman bay misye gen prèv nan men li. Prèv kisa? Misye gen prèv nan men li, misye rale telefòn li epi l di m bay mwen, lè m rale telefòn mwen li di m wi se ou menm. Kèt mesye. M voye polisye nan pa tande menm non. Ban m rele l pou mwen. Konn sa k ap pase m pa tande l. E pa apèl la mesye. Kèt telefòn mwen ap sone wi. Oh, kòmandan k ap rele m la wi. Kòmandan! Ah, m sou, mwen nan wout m ap vini wi. Ah, m ap vini. Mwen nan wout. M ap vin jwenn ou kounye a, m ap deplase. Vit. Ok. Anpil tan deyò. Ah, ou konnen kòmandan. Paske li tan sou pòs la m ap tann ou m pa janm wè w. M rele w, telefòn nan sonnen. Non, pwoblèm ki genyen an, ou konnen m te nan yon blokis la. Se sa k fè m potko ka vin jwenn ou. Ou potko ka rive? Wi. Ah, men ou gen chans, wi. Kòm ou di, ou te nan blokis? M te nan blokis. Ah, men ok. Bon, kòmandan, ou voye m kòmandan. Ann fè yon ti kanpe bò isit. Pa gen pwoblèm. M potko kwè non, lè misye rale telefòn li, li montre m foto kounye a w ap di bagay. Foto pa m? Foto pa m? M oblije, non, sa m te panse se pa sa, non, sa m te panse se pa sa. Kòm telefòn ou, yo pran telefòn ou, si telefòn ou, m t ap fè w montre m prèv la. M t ap fè w montre m. Kòm yo pran telefòn nan nan men m, m t ap fè yo montre m prèv la. Bon, bon m di w yon bagay byen, bon m di w yon bagay byen, cheri, bon m di w yon bagay byen. M ap avè w m ap pale. Ou pa kouri. Se avè w m ap pale. Gade, bon m di w yon bagay. Sa vle di si yon moun w ap pase, yon moun tire yon foto sou ou, ou pa wè si moun nan tire. Non! Ebyen, e ka yon grenn fig mete nan bouch mwen, w ap di m foto tire. Ebyen, nan sans sa, cheri, ou plis kon makak. Ou pran m pou makak? Non, nan sans sa, ou plis kon makak. Si m di w m pa konnen moun nan, w ap entèwonp mwen, se pou m di w wi, wi, wi. Ebyen, cheri, wi. M pa rekonèt moun nan, ou pa gen dwa ban m obligatwa ke m konnen, non. Non cheri, non. Si m pa konnen moun nan, ou pa fè dwa. Se konsa sa ye, monchè, e bon pou mwen. E bon pou nou, kisa cheri? Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Tande m byen cheri, tande m byen. A vle di ou kite m? E bon pou mwen. Ou kite m? Non, m pa di sa men m pral kot frè w la, paske sa m te panse de ou menm nan. Non, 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 non. Stop pale m de afè frè. E si w rive devan frè m nan kounye a la, li fè w malonèt? Li p ap janm pran pawòl sa nan bouch. Bon, m konn ki jan m ap rive sou nèg la. Bon cheri, an nou pa sitrè sou sa, ok? An nou pa sitrè sou sa. Nou rekòmanse avni nou jan n te ye a, ok dja? M pa dakò sans w ap pale an la. Enben ou kite m. Di m si w kite m. Nan wout la w ye, enben, si w nan wout la, m ka fè w wè m ale. Ou dakò sa m di a? Si w nan wout la, se nan wout la w te, kòm se pou kò w te ye, mwen m prale. Epi sa poko fini non, m pap ba w manti, ou wè nèg sa yo ki fè m bagay sa, sa poko fini. Non, sa poko fini. Ou fou menn, nèg konn ban m presyon, nèg konn pran bagay sou mwen. Cheri, tann lè w jwenn prèv la, wa montre m li, ok? Pa gen pwoblèm. Tann lè w jwenn prèv la, wa montre m. Paske mwen menm m pa konnen mwen nan sa. Epi bab la m ap chache misye, m pa wè misye. M gen pou m jwenn avèk misye. Enben, kote w te jwenn li an, pa t pou jwenn l avè l. M gen pou m jwenn avèk misye, pa gen pwoblèm. Ki fo fucking bab, bab sa w pale m nan? Sa m konn de bab? E fanmi yo di wi. Fanm kisa? Fanmi. Ou t ap janm konn bab? An kòman sa fè m bagay pou m fache la? Ou t ap janm konn bab. Kòman sa fè m bagay pou m fache? Bat pou nou mete an tan, bat pou nou mete an tan, bat pou nou mete an tan. Si w kite m fache, m ap fache nèt, ok? Bon, sa ki rive m nan, mwen menm ki pou ta pi fache, ou mete w pi fache ke mwen. Kòman m pi fache? Fè street sa. Wi, kot telefòn nan pran nan men piti a? Yo, piga w ap dòmi monchè. Ou fou piga w ap dòmi monchè. Non monchè, nan sans w ap pale a w ap dòmi mwen. Mwen menm fè bras m pa di w sa menm. Sa vle di pa gen tonbe? Non pa gen way non frè m t ap gentan di w sa monchè, mwen konnen big patnè m ou ye. Ou konn sa k pase? Bon Eli, men kote piti a voye di m, men mesaj yo sou telefòn nan. Kot piti a voye di m, ou brase piti a yo, yo ou brase piti a. Yo bagay sa, sa son montaj ye monchè, montaj monchè, w pa konnen. Yo bay yo e vole kounya wi frè. Telefòn sa w ap gade la men li ka fè w rive Miami wi bro. Kòman bras la pase? Yo, ou konn sa k pase men? Bòs la te soti. Bòs la te kite nou la, bòs la te voye kote nou, e pa vre? Sa vle di ou vin jere, ou jwenn n ap jere yon wòl, ou vin jere wòl mafya pa w. Yo men so, w ap pale de bras men nèg ou fè tèt mwen ay men. Yo, si gon bras ki separe, ki fèt, ou sipoze vin separe bras la nan baz. Yo, Ok man so pi ke man e big mwen ye m pa vle m baw manti pase tout lari yo e nou kap jere studio man m pap baw manti tòg yo ou konnen ti piti ki tap fè grimas la ti piti m tande oh nou te gen fanm a 2 monchè yo misye rèd lèm rive sou misye ti piti monchè m pa fin sonje non misye ti piti a man. E ki piti Geziou? Geziou man so. Pale m de bwas la apre wa pale m wa banm enfòmasyon de bagay Geziou wa pale m de bwas la ki fèt la. Yo, misye banm lari menn, yo, wè pou bras la ki fèt la menn, so, ou konnen m pa ka pa esplike w menn, yo bras la, sa m gentan jwenn nan menn so, m jwenn yon ti telefòn sou misye, misye pa t gen way sou li monchè, men yo, wè ti telefòn nan m jwenn sou misye a, m te ka mouri, wè ki, si ke m pa gen manch nan men m, si ke m pa gen ti finèt nan men m, men, yo, misye t ap met bagay sou mwen, pase misye yo, misye gon jan mouton wi menn. Yo, pa bliye. Atche menn. Pa bliye, mwen menm ansanm avèw se nou 2 kap fè lari, pa vre? Yeah. Bòs la pa la, bòs la lage nou la. Pa gen pwoblèm. Sa vle di si gon bwas ki fèt, si gon dil ki tonbe, kote yo ka sere bòs la, ou pa ka sere m. Yo, so, yo m pa sere w men, m gentan di w, gade, yo m gentan bò lari a, m gentan di w 50 50, depi 50 monchè, lari pou ou monchè. Yo, ou konnen. Yo, fòs la, bwas la, kote m nan kote. Yo, ou wè bwas la, sa vle di bò, tou bò li la. Si w ap tou pran la oswa lè w rive nan baz ou, n ap konn sa n pou fè. Ou konnen se nan lari ye, sa vle di si gen kèk ti babilòn k ap bay bagay zezi la. Yo! Tchwè ba de! Tchwè ba de, bòs la p ap jwenn. Yo, ban m di w, talè, talè, kouri, bon pa bouton bèt la. Si pa bouton bèt la, kòman fè, wè? Shit! Pa tire nou, pa tire monchè. Yo, yo, wè sa, wè sa. Nou p ap janm kite bòs la konnen si n gen manch nan men nou. Sa vle di, 1, 2, 3, 2. Shit, yo! Wè lòt jis bagay n t ap gen grenn bagay n t ap bliye mande w menn. Sa vle di menn, bòs la pa rele w menn. Monchè, misye pa rele m, misye pa ekri m. M pa tande misye menm. Sa vle di kote misye ye a, bagay yo gra pou li. Bagay yo gra, so. Yo, pa bliye si gon bagay ki tonbe la. Kote bòs la ye a, bòs la pa bliye nou. Bon, m pa konn depi kilè bòs la deyò. Bòs la deyò lontan menn. Depi gen delay menn, li p ap rele w menn, so. N ap brase. Yo, pa bliye bay piti a, e bay ou te konnen an. Sa vle di chèn yo, fò n vann yo. Pase ti bras nou gen nan men nou an pa pase pou n fè lari. Yo! Ou voye m sou lèlye kòmandan. M pa janm wè w, ou pa janm vini. Avè la kòmandan, lè w voye m sou lèlye, m ale m al bay kontwòl. M rankontre avèk de vakabon la. Lè m rankontre avèk de vakabon k ap fè diskisyon, e pa ti diskisyon ou konprann nan. Ansanm avè w? Oh! Non, e pa ansanm avè m non. Mwen rankontre yo. A vle di m wè yo kanpe, y ap fè diskisyon. Pandan y ap fè diskisyon, kounye a la menm m vin parèt. Pandan m vin parèt, kounye a m ap mande yo kisa k genyen, paske m konnen zòn nan gen anpil bandi, bagay sa a, paske yo esplike m zòn nan se yon zòn ki gen bandi li ye. Kounye a lè m ap pale ansanm avè yo, epi menm kote a, gen yon lòt ki vin parèt. Pandan lòt la vin parèt la, kounye a, li di m konsa, O, kisa w ye? Sa w gen pou w ap kesyone moun, pou w ap mande moun kisa yo gen fè y ap fè zen an? M di, o, m pa konprann. M pa konprann ou, kòman w fè y ap kesyone m konsa, m pa konprann ou, m pa konnen si se kèk toutè, m pa konnen kisa paske w konnen depi gen bandi nan yon zòn, toujou gen toutè nan zòn nan. Kounye a menm kote a la, gade pandan m gade m di de nèg yo gade fas o mi. Kounye a gade pandan m mete yo fas o mi la, m ap fouye yo. O! E kwè gen youn ladan k kouri sou mwen m pa wè non. Li gentan chape poul li l ale. Rete. Wi, lè l chape poul li l ale la, gade, pandan m vire menm kòmandan an, pandan m ap fouye nèg yo konsa m di w youn gentan kouri ladan l. Pandan m vire, m gade, m wè youn kouri. E kwè lòt nèg yo kouri. Oh, zòn nan gen anpil, anpil, anpil ti bandi nan zòn nan. Non, si e pou bandi gen bandi nan zòn nan. Anben, n ap met kontwòl sou zòn nan plis toujou. Fò nou pran yo. Anben, chèf la. N ap pran yo. Ou di n ap mete kontwòl sou bandi yo. Men, lè konsa mwen, m p ap asepte lè w voye m pou kont mwen. Non, li p ap bon konsa. Fò w, ki nenpòt lè m voye w fò m la. Paske avan yè, si w te la, nan 3 mesye sa yo m pran, nan 3 mesye sa yo m rankontre a, nou pa ta ka pa pran youn ladan l kantmenm non. Non, nou t ap pran, menm se 2 nou t ap pran. Menm se 2 nou t ap pran kanmenm. Li pa t ap ka lon kou. Non, non, n ap kite nèg yo la. N ap kwaze avè yo kanmenm. Mwen menm, mwen, jan de travay sa yo, m pa ka fè yo pou kont mwen. Antoulèka. Oh, chèf la. Yon seri de mesye. Pantan yo toujou dèyè yo. Non, mesye sa yo, chèf la, m pa konprann yo menm non. E, jan m wè nèg tèt nèg sa yo la, yo pa ka pa bandi. Nèg tèt kòde sa yo a. Genlè n ap resi nèg yo, paske jan nèg yo kanpe la, genlè yo gon bagay pou regle nan zòn nan kanmenm. Ou wè bab yo? Kon wè bab sa yo, non, depi wè nèg sa yo bandi yo ye. Chèf. Depi wè nèg sa yo bandi yo ye. Chèf la, fò nou sou men nou, fò nou sou men nou paske zòn nan chaje bandi. Non, paske pou nou kanpe la konsa pou bandi ap pase sou nou la konsa. N ap rive sou yo kanmenm, n ap rive sou yo. Waw. N ap avanse sou yo. Zòn nan, men fò nou gen plan pou yo, chèf la. Pou nou fè nou sou pòs la pou nou mete kontwòl pou nou kapab konsa ak bandi yo. Bandi yo pa kapab la, nou menm nou la, y ap mache sou nou konsa. Kòman m pi fache pase w? Non, ou pa ka mete w pi fache ke mwen. Ou pa ka mete w pi fache. Bon, anpil ti m t ap pale avè w. Ki jan pawòl la? Nan lari e pa vre? An frè m ou konnen m t ap pase epi m wè Djelema sa m te mennen lakay la epi m te jis ap pale avè l la e apèn li sot ap mande m pou ou la wi. met tèt ou atè, y ap avè w, y ap pale. Frè m, paske m pa konprann non, paske. M pa gen anyen, m pa gen anyen. Se yon, non, nou pa gen anyen. Se jis yon konvèsasyon n ap fè. Si m te gen yon bagay, ou t ap wè nou, sa w di cheri. Nou pa gen anyen, nou pa gen anyen non. De moun ki renmen pa konsa. Ban m di nou, de moun ki renmen pa konsa, wi. Kòm m te gentan di nou m pa bagay konsa m pa fè pou nou tande. So, sa k pase menm? Mete m alèz. M di w m pa gen anyen frè m, se jis l ap esplike m. Se jis l ap esplike m yon bagay men m pa gen anyen avè l. Yo, ban m di w yon bagay. Paske m konnen m pa nan relasyon sè m nan. Nan relasyon sè m nan, nan zòrèy mwen aswè a. So, sa k pase w non? Sa k pase w avè sè m nan? Frè m nou pa gen anyen ok. Yo, m ap pale avè w, m ap pale avè w. Mesye. Ou konprann non, lè m ap pale avè misye, ou pa janm vle kite m pale avè l. Ebyen frè m kisa w pral di l? Non, non, non. Lòt jou. Kisa w pral di avè l? Non, lòt jou, misye lòt bò a. Se vre mwen m t ap pale avè misye di, paske mwen m pa di yon pakèt de bagay dezòd. Sou mwen, se yon ti fi ki dezòd ou ye. M pa dezòd lè m te mennen l lakay ou, ou t ap fè stil. Kounye a la, se nan lari a pou m pran l. Non, ban m di w freo, an palan de sa, nou pa gen anyen non. Nou pa gen anyen. Kisa nou te gen? Nou pa gen anyen. Sa vle di nou pa ka pale. M a gentan esplike w, ou konprann? M a gentan pale avè w. Ale frè, ale, lè m rive lakay la, n a pale. Lè m rive lakay la, sòf m sa oubyen m pa sa, sòf m frè w oubyen m pa frè w. Nan ki sans? Se sa m te ka di w. E fò w pale m. Anben, wè, dja ou mèt ale, lè m rive m a pale avè w lakay la, oke? Dja. Ale, ale, ou mèt ale. Ale. Sans w ap fè l la menm, m pa renmen sans w ap fè l la menm. Kounye a la menm, ou gentan mete frè m sou wout li la. Kounye a la, ou di w ap di l yon bagay. Kounye a m pral wè kisa w pral di l. Bon, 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 ou gen chans m pa di l anyen. M gen chans m pa di l anyen. San m pa fè anyen. Se lè w pouve yon moun fè yon bagay anfas w, ou wè moun nan fè yon bagay, ou ka bay moun nan tò. Men ou pa t wè m, ou pa te wè. Èske w te wè m a moun? Men m ap esplike l, menm lè misye pa zanmi m, m ap esplike l kanmenm. Non, li zanmi w, si w ap esplike se ki zanmi w. Ebyen, dja cheri, nou pa gen pwoblèm, m pase trè sou sa. Dja, n a gentan konjige sa. Ann ale, ann ale. Kote m ta prale a, ou gate san m la, dja m pa anvi ale ankò. Mwen menm tou, mwen menm tou ou gate san m. Dja m pa anvi ale ankò, dja ann ale, ann nou retounen. Ou chita la w ap pale yon pakèt fucking bagay, mwen m pa ka konprann, m pa ka konprann non, sa k ap pase w la? On moun ki di w oubyen se ou k chwazi fè sa? Sa se yon reyalite men fò nou gon bon plan paske bandi yo ye fò nou gon bon plan. Non, n ap rive sou yo, pa bezwen pè, n ap rive sou yo. Non, pa rive. Yo, yo, mesye, atche, sezi pa nou menm. Ou pa wè sa k pase la? Ou wè jan de ekipman sa yo, depi w wè yo, se Babilòn. Atche, yo, e m gen yon valè pou kal sou mwen, yo bon, yo bon, yo bon. Retounen, prepare lavi nou. Jezi ap retounen, prepare lavi nou. Bondye beni nou bèl mesye, Bondye beni nou. Bondye beni nou, gras Bondye kouvri kòman nou ye. Jezi ap retounen, prepare lavi nou. Jezi ap vini, li vini kounya, ou mouri, li vini pou ou. Pandan w vivan, li vini pou ou. Wi cheri, Jezi ap retounen. Oh, nou pa kouri non, nou pa kouri non. Tèt nou pa dwat, tèt nou pa dwat. Depi ou pa gen Jezi nan lavi w, tèt ou pa dwat. Men nou pa wè kiyès n ap pale de. Ou ap mache ou tankou yon machin ki san limyè. Tèt ou pa dwat, tèt mwen pa dwat. Non, non, Jezi nou menm tèt nou dwat, se moun ki pa gen Jezi. M ta renmen w fè m. Nou sot wè kwaze polis sa yo la, nou kwaze ak moun sa yo ankò menn. Enben jodi a pyeje pou nou. Enben se yon dènye jou, nou pa pwofite pran Kris, Kris ap retounen. Prepare lavi w. Si w ap pale m, pale m de sa k gen nan lari a, kote k gon bwas pou m al fè l, pa pale m de. Anben bwas sa se nan Jezi Wi se sa, gen. Sa m ta Eh, pa manyen Bib la, Bib la ka, Bib la ka fè w. Mesye, pandan se tan n ap pale Nou pa chè, monchè. Pandan se tan n ap pale sa, mesye, deyò a pa gen anyen non mesye, anndan gen reyalite mesye. E deyò gen, deyò pa gen anyen. Bwas ki gen se lakay Bondye gen bwas. Bwa bwas la e nan Bondye ye mesye. Pa gen anyen nan sa n ap di a non mesye. Pandan se tan w ap di sa. Ou wè la m pa ka rete paske gen misyon. Sonje m di nou Jezi ap retounen. Prepare lavi nou. Ok, ok. Ok, ok. Mezanmi, men se sa yo pa sonje nou, yo pa bon kote sa fè mal pou yo, men. Bon, ti mesye sa ap sonje nou. Chèf la, mwen menm, bagay sa, mwen, m pap ka gade l konsa. Fò toujou sou lè l ye, paske de bandi sa yo sot pase la, moun sa yo pa jwe, se chèf nou ye nan zòn nan. Non, nan, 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 chèf, men, Bondye gen yon de sa netwayaj pou l ta fè nan vi nou. Bondye beni nou, kòmandan. Amèn, amèn. Kòman nou ye? Nou trè byen, gras a Dye. Konnen lè w se chèf, se chèf la k lonje men ba ou anvan. Sa fè m pa kouri lonje lamen ba nou. Men pandan nou kanpe la, nou pa wè de mesye pase la, mesye sa yo sanble e moun gang yo ye wi, pandan nou nan wout la fò nou fè atansyon. Non m wè yo pase la wi, m di chèf la sa, paske mesye sa yo, jan m wè yo a, yo pa ka pa bandi. Paske m santi m wè gen youn ki, sa sitou gen, kòm m pa konn si nou te wè yo de prè, paske gen youn ki gen yon bab epi ki gen yon bagay ki cho sou li, m pa konnen ki donk. Genlè m pa konn se kèk zam i gen anba rad li la. N ap pale yo de Jezi, se nan betiz y ap pase nou. Men gon lè, se pou Lesyèl fè nou toujou rankontre avè yo pou nou mete men sou yo pou yo wè grandè Bondye. E jan m wè a tou, daprè revelasyon Bondye gen pou l pasifye zòn nan, pou l pirifye zòn nan, pa sa k fè sa. E daprè revelasyon Bondye gen pou l fè yon bagay pou zòn nan, pa sa k fè sa. E zòn sa yon zòn ki te vrèman trankil, men koulye a mwen, non, Bondye p ap ka kite l konsa. Bandi anvayi zòn nan? Wi, pase jan m wè a, pase e li p ap ka rete konsa. Wi, paske w konnen te gon seri de chèf la deja, yo vin retire chèf sa yo pa rapò bandi m tande k gen nan zòn nan, kounye a chèf sa yo gen lyen tape moun, fè gwo zak tankou moun pa ka mache avèk telefòn, bagay sa yo. Kounye a premye chèf sa yo, konnen yo te ba yo machin, kounye a yo vin retire yo, voye yo ale, kounye a se nou menm yo vin ranplase, kounye a, e sa k fè m pale kòmandan, fò nou toujou la paske zòn nan chaje bandi, fòk nou toujou la. Se de bandi tèt kòde. Enben ok, nou byen kontan, men mwen swete nou, menm lè nou son kòmandan, men m vin pote Jezi bò, m vin di nou Jezi ap retounen tou pase prepare lavi nou, pandan nou la nou ka gen zam lè e chèf. Non, se moun levanjil nou ye. Ah, ok. Nou gen nou chèf la, men se moun levanjil nou ye. Ah, ok. E n ap konnen fò nou mete lòd nan nan dezòd. Wi, paske menm lè ke zam nan yo ban nou l, nou pa ka fè dezòd ansanm avè l, men ou konnen, depi w ap tande lapawòl, gen de bagay ou pa ka fè, men ou konnen, fò nou mete lòd, ou pa konprann? Fò nou mete lòd, paske depi yon zòn gen bandi, yo toujou ap voye chèf, fò yo voye chèf menm lè e kretyèn nou ye, men ou konnen, nou p ap tire moun men n ap arete yo. Wi se sa, se lwa, se menm Bondye konnen afè. Wi, Bondye konn sa. Ebyen m kontan m wè nou, bon travay, ke Bondye kenbe nou, ke Bondye ba nou fòs pou nou kapab fè sa n ap fè a, pou l pwoteje nou. Mèsi. Dakò? Ok, ke Bondye akonpanye nou. Wi, mèsi. Ou konnen frè Chantley, fòk m ta retounen lakay la wi, paske depi maten nou te nan tounaj frè. Ak sa m pa ka pa wè l, fòk mwen ale. Mwen pa konnen yon lòt pwochèn fwa ankò, n ap toujou gen randevou. Epi n ap lapriyè pou Bondye ban nou espri disèneman pou nou kapab chèche nanm ki pèdi yo. Ou konprann? Enben pa gen pwoblèm. Ok. Bòn fen jounen ak Bondye. Ou menm tou. La non, pa sou pòs wi. Nèg gen plan pou nèg yo. Ebyen dakò chèf la toujou. Fanatik mwen yo, bonswa sa depan de lè ou pral gade videyo a. Fanatik staff movie zanmi an e feyiton kap fè anpil hit la. M swete nou fanatik mwen yo anpil love. Sa nou pral fè pou nou tout konnen moun ki chita ki dèyè do kamera la ki se Asole Media Sky. So m swete nou al abòne pataje epi se tout sa ke m te pote pou nou jodi a. Nap jwenn mwen nan ti bout videyo sa yo trè souvan. Men ke m swete nou al fè sa yo. Kite yon kòmantè pou di kisa k fèt nan sinema, kisa w pa renmen. Epi se sa, boo! Nou pap ka rete yon lòt pwochèn fwa. Bonswa, bonswa tout moun fanatik Jela yo. M swete nou al gade videyo a kidonk se move zanmi. Si nou bezwen ban nou plis plezi toujou, al abòne, pataje, bay jèm lan.